Sa fè 1 an, nou te mennen ti bebe sa a batize. Bebe yo rele MTV Ayiti a. Jodi a, li pare pou l fè kominyon. Kominyon ak tout pèp ayisyen k ap viv youn nan moman ki pi difisil nan listwa l. Nou konnen yon pitit gen yon papa. MTV Ayiti gen yon papa. Gen de lè papa a la toulejou, gen de lè l disparèt. Men lè l disparèt, se chèche l al chèche plis ranfò, plis lavi pou pèp ayisyen, pou MTV Ayiti. M ap salye papa MTV Ayiti, Daly Valet, mete w kanpe. Bravo pou li! Nou prèske pa jwenn mo, nou pa jwenn fòmil pou n eksplike sitiyasyon difisil peyi nou a twouve l jounen jodi a. Konpatriyòt nou yo, isit tankou lòt bò dlo, ap viv ak kè sote, ak gwo laperèz. Moman difisil sa yo dwe entèpele konsyans chak grenn Ayisyen, paske bagay yo konplike anpil nan peyi a. Men si yo konplike, nou pa gen dwa fè bak devan move lavi. Nou dwe rete mobilize. Nou dwe kontinye goumen pou nou bay peyi a yon pati eklere, yon pati sèvitè, yon pati modèn, yon pati demokratik ki gen yon sèl objektif, chanje lavi peyi ayisyen parèy nou. Si nou pa òganize, si nou pa kanpe pandan n ap fè yon lòt kalkil, pita ka pi tris. M ap raple nou, mwen rele Pierre Réginald Boulos. M ap raple nou, mwen rele Pierre Réginald Boulos. Mwen se yon medsen, mwen se yon medsen ki te vin antreprenè, ki se yon lidè politik jodi a. Men avan sa, depi toujou, pou jis jodi a, mwen se yon Ayisyen natif natal. Mwen se yon Ayisyen natif natal. Mwen se yon sitwayen angaje nan bay kominote l sèvis. Epòk mwen t ap egzèse metye m, epòk mwen t ap egzèse metye m, mwen te chwazi lamedsin kominotè pou m te ka rapwoche m de moun ki pi vilnerab yo. Se konsa mwen te konstwi premye lopital nan pi gwo bidonvil peyi a. Ki kote? Ki kote? Kote Site Solèy? Ann bat bravo pou yo! Ann bat bravo pou yo! Zantray Doktè Reginald mare ak Site Solèy. Apre sa, mwen t al travay lòt katye ki trè difisil, tankou Site Lesko ak Lafosèt Okap, tankou Wanament, kote lonbrit papa m tere. Nan travay kòm medsen, mwen te chwazi konstwi lopital ak lekòl. Nan travay kòm biznis, mwen te mete travay pou frè ak sè m yo ka viv nan dinite. Dan tout sa m ap fè, mwen toujou anime a yon sèl volonte: kreye travay, kreye travay, kreye travay. Pou fè lespwa boujonnen, pou fè lespwa fleri. Jodi a, jodi a, jodi a, jodi a, chak grenn Ayisyen, jodi a, chak grenn Ayisyen gen yon sèl rèv: jwenn yon travay. Jwenn yon travay pou tèt li. Jwenn yon travay pou pitit fi l. Jwenn yon travay pou pitit gason l. Jwenn yon travay pou yon ti fanmi l. Dlo te kouri nan je m ya 2 semèn, lè m anonse m pral ouvri Delimat Tijo, kote nou anplwaye 200 moun. Mwen resevwa 2000 demann moun k ap di, tanpri souple, ban m yon ti djòb. Pèp ayisyen pa dwe nan tanpri souple pou l jwenn yon djòb. Se devwa Leta, se devwa elit nou pou kreye travay, pou ba l djòb. Se pa tanpri souple. Se sa k fè, chak fwa mwen gen okazyon pou m kreye yon antrepriz, pou m bay travay, m pa janm neglije fè l. Chak moman, chak moman, chak moman mwen kreye yon biznis, mwen santi mwen kontribye nan fason pa m pou m redui to chomaj k ap mawonnen peyi a. Mwen kwè, mwen rete kwè, m ap toujou kwè, premye kondisyon pou chanje lavi pèp ayisyen, se ba yo travay. Mwen gen yon mo espesyal jodi a. Mwen gen yon mo espesyal jodi a pou nou tout ki la a, ki gen yon travay. Men mwen gen yon pi gwo panse ankò pou nou tout ki la a, ki bay yon lòt travay. M ap mande bat bravo pou tèt nou. Travay, travay nan dinite. Travay nan solidarite. Travay nan respè youn pou lòt. Lè travay mare kòn li ak lespwa, li kreye yon rèv. Rèv pa m, se kreye 100 000 djòb chak ane lè MDV pran pouvwa a. Paske, koute byen sa m pral di nou, paske lè nou bay yon moun travay, se 10 lòt moun li pral bay manje san yo pa bezwen mande lacharite. Lè nou bay yon moun travay, se timoun nou retire nan lari a. Lè nou bay yon moun travay, se papa a manman nou pèmèt voye timoun yo sou ban lekòl. E lè nou bay yon moun travay, se zam fann fwa, zam fann fwa nou retire nan men bandi pou n fè l tounen yon sitwayen onèt. Men pi enpòtan ankò, chak fwa nou kreye travay, se kè pèp ayisyen nou ranpli ak dinite, ak lafwa nan peyi l, pou nou sispann al pran imilyasyon nan peyi etranje. Li lè li tan pou nou di peyi a se pa nou, nou pral goumen pou li. Li lè li tan pou nou di peyi a se pa nou. Peyi a se pa nou. Ann repete avè m. Peyi a se pa nou. Peyi a se pa nou. Peyi a se pa nou. Nou pral goumen pou li. Ane 2020 an pa t yon ane fasil ditou pou pèp ayisyen. Men l pa t yon ane fasil ditou pou lidè politik k ap reflechi pou kreye kondisyon pou gen yon pi bon repatisyon richès pou chak moun ka jwenn fason pou yo viv ak dinite, pou yo reponn a bezwen yo, pou tout timoun al lekòl, jwenn bon jan ledikasyon, pou n ka kreye mendèv kalifye, pwofesyonèl ak inivèsitè. Pou tout moun jwenn swen lasante, pou fanm ansent sispann al akouche Dominikani. Nou reyalize ane sa a pote dèyè do l yon karavàn ensekirite ki charye malè ak dlo nan zye pou anpil fanmi ak zanmi. Karavàn ensekirite sa a ki pote anpil jèn gason, anpil jèn fanm, moun ki byen pòtan, ki te gen dwa sèvi peyi l. Sa tris anpil. Sa tris anpil pou lè nou pèdi yon bwat konesans a yon bwat konpetans kankou Mèt Monferrier Dorval. Sa tris anpil lè nou pèdi yon konbatan tankou Grégory Saint-Hilaire ki t ap kontribye nan fòmasyon akademik ak politik jenès la. Sa tris anpil lè nou pèdi yon jèn demwazèl ki te kwè nan afè lekòl, ki al bakaloreya, ki reyisi, li pa menm gentan enskri nan fakilte. Sa tris anpil lòske yon òm dafè, yon biznisman tankou Toto Saye, travay tout vi l e a 80 ane, yo kraze l anba lali a. E sa tris anpil, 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 lè Vladimir Legagneur kite lakay li pou jis jodi a, fanmi l pa konn kote l fè. M ap mande nou, tanpri, fè yon ti kanpe, fè yon ti kanpe, fè yon ti kanpe. Ann pran 30 segonn pou n sonje tout moun sa yo ki mouri, ki ale avan nou. E pandan n ap sonje yo, n ap sonje Gana! N ap sonje Gana! 10 segonn de silans. 10 segonn de silans. Mèsi. Nou p ap bliye salye memwa yon lòt gwo patriyòt, Mèt Gérard Gourgue. Sa k fè ke m toujou gen yon atansyon espesyal pou Mèt Gourgue, se paske l te sèvi ak pwofesyon l, avoka, kankou m te sèvi ak pwofesyon medsen m, pou l te sèvi sa k pi vilnerab yo, lè l te kreye Sant Dwazimen sou diktati pi fewòs la. Li pa t pè. Mèt Gérard Gourgue konstwi yon lekòl kote ke twa ka timoun yo se bous yo jwenn e demen yo vin pwofesè pou yo te ka jwenn travay. Mèt Gourgue te kwè nan mete travay. Politik tradisyonèl yo lage peyi a nan dlo. Politik tradisyonèl yo lage peyi a nan dlo. Men yo pa fè l pou kont yo. Yo fè l lè yo jwenn konplis, yon sektè prive parazit avèk yon bann entelektyèl konmokyèl ki mete avè yo pou kraze peyi a. Yo pa konprann. Yo pa konprann pi bon chwa yo ta ka genyen, se sipòte devlòpman peyi a ak demokrasi pou tabli sekirite. Yo pa vle konprann pi bon chwa yo ka fè jodi a, se ankouraje Leta nan redistribisyon richès peyi a vè sa ki pi pòv yo, atravè mekanis solidarite, tankou bay lasante, ledikasyon a sèvis sosyal. Yo refize konprann anachi politik, koripsyon p ap janm gen lòt konsekans katastwòf ekonomik, kreye tansyon sosyal e enstale ensekirite, lamizè, chomaj e enstabilite. Jodi a, ensekirite blayi toupatou. Tout sitwayen pè soti. Yo menm pè anndedan lakay yo. Polis Nasyonal Dayiti a fin kraze anba divizyon, politizasyon, gangsterizasyon otorite yo mete ladan l. Koripsyon ap taye banda andedan Leta a. Kote pwosè Petwo Karibe a? Kote pwosè Petwo Karibe a? Kote 60 milyon dola kovid 19 la? Kote 3000 goud? Kote 3000 goud 1 milyon 500 mil moun nan? Kote li? Li nan pòch yo. Kisa ki fèt pou yo lite kont koripsyon ak kontrebann? Non, non. Yo pito soti dekrè pou retire tout pouvwa nan men Kou Siperyè dè Kont pou anpeche yo veye gagòt y ap fè. Yo pito soti dekrè ki retire dwa fondamantal pèp la la pou l manifeste lè l vle. Nou te di 18 desanm 2019, nou p ap pè, nou p ap janm pè. Nou pa pè, nou p ap janm pè. Nou pa pè, nou p ap janm pè. Sa se te twòkèt la. Sa se te twòkèt la. Youn nan pi gwo enjistis ki sot fèt sou pèp ayisyen an, se kesyon dola a. Yo fè nou bat bravo pandan yo retire dola nan men pèp la pou pèmèt gwo chabrak ak konplis yo nan sektè prive a ranmase dola yo, sere dola yo, epi vin pann pèp la tèt nèg. Nan politik tèt anba yo aplike a, yo fè goud la tounen zòrèy bourik. Se kankou s on politik zòrèy bourik pou pèp, dola pou gwo chabrak. Zòrèy bourik pou pèp, dola pou gwo chabrak. Zòrèy bourik pou pèp, dola pou gwo chabrak. Ban m eksplike nou. Ban m eksplike nou afè dola. Yo fòse mezon transfè yo pran dola ke fanmi nou voye pou nou, k ap travay nan peyi blan nan imilyasyon. Yo fòse yo ba nou goud a 65 goud, 68 goud. Lè kounye a w pran goud sa pou al achte avè l, yo mande w 100 goud, 105 goud. Zòrèy bourik pou pèp, dola pou gwo chabrak. Nou p ap pran sa. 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 MTV Ayiti pa yon pati politik anplis. MTV Ayiti pa yon pati politik anplis. Se yon estrikti politik ki vin avèk yon lòt lide, yon lòt pwojè politik, yon lòt kalkil. Yon lòt kalkil. Yon lòt kalkil. Nou se yon pati politik ki vle divòse ak mòd politik tradisyonèl tèt anba a. Politik patipri, politik voye monte, politik retire pye w pou m met pye m, politik bay manti. Ou konn sa k pi terib la? Lè yo fin bay manti a, yo di w, a monchè, se politik, nou ka bay manti. Kankou politik marye a manti, a mètdam, ak visye.